Kòman nou ye gason? M espere ke nou anfòm gason. Jodi a m pral ba w kèk ti teknik lè w wè fanm ap pale avè w. Paske moun sa yo, lè y ap pale, yo genlè panse se Jezi Kris yo ye, se an parabòl sèlman yo vle pale avèk nou. Mwen konnen se gason yo, pafwa yo pa tèlman konprann. Men moun sa yo, tout jan w vire w se moun pwoblèm ou ye. On moun ki di m ou konprann fanm, m mèt di w ou prèske lan chemen pou fou paske moun sa yo, anfen, bon. Antouka, nou pa pale de moun sa yo paske moun sa yo pral ban moun yo tèt fè mal yo ye. Fò lè w ap koze ak on fanm ou wè fanm nan di w pawòl sa yo. M pral ba w kèk teknik. Lè fanm lan di w pawòl sa yo, kisa l vle di w? Lè fanm lan di w konsa, M renmen gason ki entèlijan. Frè m, li p ap mande w nan ki klas ou te rive si w konn pale anglè, si w konn pale fransè non. Lè l di w renmen yon gason ki entèlijan, li di w konsa ke l bezwen yon gason ki pa pè kò l, yon gason k ap fè nenpòt travay. Lè w wè l di w konsa, m renmen gason ki konpreyansif. Li vle di w konsa, lè w ap vin wè l, pa vin ak de ran dan w pou vin wè l pou w ap pale blabla nan zòrèy li fin pran l lakay ou. Lè w ap vin toujou pote yon ti chokola, yon ti flè, yon ti kado nan men w, pa èt pi galan. E mwen k pou di sa tou. Lè l di w ke l bezwen yon gason ki pou konprann mwen. Ou konn kisa l di w nèg? Li di w konsa ke M s on fanm, an bon kreyòl, an bon langaj fanm nan, li di w m pa renmen mande gason. M pa renmen mande, men fòk gason an ka konn lè m bezwen ak lè m lan nesesite, paske m p ap mande. Bon, moun sa yo, kounye a m pa gason. Men franchman, si m te gason, m pa t ap anbarase m avè yo, paske moun sa yo moun pwoblèm yo ye. Gason, lè w wè fanm nan di w konsa, m pa gen pwoblèm pou m bay kè m, men, li pa gen pwoblèm pou l renmen w, l di w, men, veye zo w avè l paske depi lè w ap pale blablablabla, l ap pran nòt. L ap pran nòt. Humm si w wè sa w te di a ou pa fè l, sa w te di w pral fè a ou pa fè l, men mwen m ap flush ou tou. E mwen k potko pale.